Ah, là, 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 ça, ça a la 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 la, Olivier Servat, misè a sa son ka, se yo ka Olivier Servat, eske son ka sonje le zami, a l'epok, ya 2 an, ki moun, ki moun ki te ka defon Olivier Servat, se mwen ek Damazo, se mwen ki te ka defon li, an defon Olivier Servat, beke yon, an en fe fait de zodyo, an en fe fait de video, an en fe fait de live, pou di Guadupeye, bayon chans, bayon fave, feye konfians, mwen ma fe de promes, Mwen di mi se sorti la Republikan Marche. Sorti yon ba Macron. Y pa TV sorti yon ba Macron. Y voule pa sorti ou. Y pa TV. Me a fos an palan tete ae. Palan tete ae. Mwen jou alokan dragon fom. Fom a ve pa ou debu. Men a fos ou palan tete a fom. Lanyon le fom laka. Eh? Kompensa le klak depi ou pije. Bref. Men fom laka d'akor. Ebe eh se men biten. Wala. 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 Alors moi a fait confiance. Il m'a fait des promesses. Moi, a toujours dit rapproche-toi des Guadeloupéens. Rapproche-toi des Guadeloupéens. Propose aux Guadeloupéens un projet de société, un projet Guadeloupéen de société. Prépare le après GUSE. Parce que nous, nous avons un gang qui a oppressé nous en Guadeloupe. on gang politique Non, c'est le de Ce sont des magouilleurs, des voleurs. Okay? Ce sont des gangs qui ont qu oppressé nous en Guadeloupe. Ok? Ki ka fwe men a yon pa chan nou. E, kan ka vin apren, an ka vin apren ki Olivier Servak a fe pa outi di GUSR. E fwede saban kon le GUSR an Gwadloup, se la Macroni. Le GUSR se, se la Macroni lokal. Ok? Koute bien. Le GUSR se la Macroni, se Macron an Gwadloup. Se le bra ome de la Macroni. Sa Macroni yo fe, se sa yo ka fe, le GUSR. Ki te ou fil, ki los, ba ou yo tout. Macron bayon fèy de wout, e bayon kwa aplike sa Macron di yo fè. Lò, anèk avin aprenn ki Olivier Servat, GUSR. Anka di men Olivier, fò ou soti GUSR. An bak, alò, nasyonalman parlant, an Frans, ou kwa soti en ba Macron, e anka aprenn ki an apren Macroniste toujou lokalman an Guadeloupe, fò ou soti GUSR. Prepar l'apre GUSR. Monte yon parti politik, an, paske tue l'om politik nmèro 1 an Guadeloupe, Mante yon parti politik, antouyo de jen gwa glup ye ki nyon vizyon ba peyi a yo, e wou le jen es. Me byen syou, i ve pa. I ve pa. I pa te ve yo le zami. I pa te ve. Hein? I preferen rete G.U.S.E. Eh? yo. Me kou ka reste fe a don ganga bandi. Soa dizan, ouve du byen pou la gwa glup, e kou ka rete fe, a don ganga volet. Poukwa? E ka yon fè an plis de sa? Paske yon yon sot de ti pauti, yon ti asosyasyon politik, yon bitè a boye manji, yon bitè a diri lanti la, yon fò an gò de jene chanpèt loutre jou, bougè invite los bar an lè plato la, an lè ponton la, yon prezante jè, e, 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 los bar, bak, bak, tout se moun akite la, di, e yon ti, mò, jè vou prezante, mò prezident di G.U.S.L. E ka bat do a los bar. An di, nan, mè se mè si san vergon, se mè si san skrupil men. Mesi, mesi, e Kemise ka fe da omane vin Gwadloup. Lors, e, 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 serva ka fe da omane vin Gwadloup. Adan majibita, liyo tayo, an parti politika, blan akor. Mamanan, mante an parti politik, non, li, li, se tout sa ki dekste oye yo. Se tout sa ki ta blan. Wala, ite evè Macron, se blan, mene Gwadloup. La, i jout zini teni telefon da Macron, ale la itouvo, not konbo chokola liyot, en blan akor bouchè, mene yon Gwadloup. Mwen kan nou ni an foute de sa. Kan nou pa an pou antonomi an. Nou nou pa an gade kèk an fèt an nivou an nou. Chou an la posibilite de fèr lè chèzolivise an va. Toman? Montè an parti politik. Lokal. An tou gò ou de jèn gwa dloupèyen. An nou gade kèk an fèt. Pwè pa ou an aprejè USA an. Ti moun an nou nou tout ni ti moun la. Ti moun an ni 8 an la. Mwen tan mwen. Tazot men ni pètèt mwen. Wala. Alors, je vais laisser confier à venir à Timounan, j'entends, mais à la bande de l'os, bah, c'est, mais c'est, mais c'est. Mais non, les amis, mais il ne veut pas. Il ne veut pas. Donc, moi, après, si mes amis se trahi, moi, Olivier Savas, depuis qu'il est député, n'a rien encore fait qui a changé le quotidien de Guadupi. Rien. Que du vent. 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 Olivier Savas, son ventilateur. Son ventilateur, c'est vent. Son paquet de bitin, C'est la prestance, je suis beau gosse, ma cravate, butin, grand-père, grand-viande, grand grand-steak. Mais ça s'arrête là, les amis. Olivier, ça va prépare. Euh, euh, il est en campagne pour les régionales. Il veut venir président de région. Et il est en campagne en même temps pour. Euh, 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 euh. Mais, il fait Darmanin, fini. Mais pourquoi on va inviter Darmanin Darmanin, ce n'est désirable en Guadeloupe. On ne veut pas, leur, on veut pas de Darmanin en Guadeloupe. Darmanin est responsable de tout ce qui est arrivé. Les grands frères, tout ça, c'est lui. ne nous fait pas vrai. Pourquoi va inviter Darmanin en Guadeloupe. E kèk a di kè evite dar manè, paske se le minis de l'interyeur, i vè vè dar manè. Banjou bitè, mwen, <coughs> lantè jèn, an te nyon zan mi an mwen, ki te mal elive, te ka jiri ou pakèt jiri. An menè misyon fwa kazan mwen, le patè an mwen di, mwen, banjou bitè, an fè pa vè misyon sa kazan mwen an kon. Ti si misyon sa sa son mal elive, ka jiri trop, an fè pa vè misyon sa kazan mwen. Mè kon te ka fè? Kon te ka fè le zan mi? Mè zan mi an mwen la san, te ka fè de wè? Len te ka yon jowe boul, an te ka voye, an te ka zi bon gen sa, lè patè yon vè pa vwè yon, nou kè vwè nou dè yon la, nou kè vwè nou, vwè la. Lè patè yon mwen di mwen pa mène yon planche yay, an te ka vwè zon mi yon mwen di yon la. Mè poukwa ou pa fè mè mbite la se yon fa? Gwadou mwen di yon yon vwè pa vwè darmanè an planche yay yon. Poukwa ou pa kè vwè darmanè an lèkstè yon yon? Darmanè pa nou yon biro, pou yon avyon yon vwè darmanè, poukwa ou pou jè nou, gwadou. Gwadou, mè Eh bien, il te vient inviter Darmanin. Parce qu'Olivier Serva, c'est un calculateur. C'est un manipulateur. Olivier Servas, son calculatrice. Son hein? calculatrice. Hein? Il est en train de préparer, parce que euh, Darmanin a, pré a préparé l'élection présidentielle en 2027. Il est candidat, Darmanin. Donc, Servas a planté si vaillant. J'adore Darmanin. Je connais si Darmanin est président. Darmanin peut-être qu'il est ministre de l'intérieur, ministre de, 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 de l'outre-mer. Se konsey yè misye, se sa person se lwi avon le Gwadoupeye. Mi anvoye fè an en, video loutre jou, i jafon ti apel dupi an Mélenchon. Ou pa jè sav si Mélenchon vin prezident demè, Mélenchon ke bayon zo. Se <laughs> sa les ami, an mèm tan, Olivier Servat, i ve pa pati verite GUSR. Ou pa jè sav demè apè, kom se le GUSR ki ni... Ki li ne ple pou vwa an gwa dloup. Men, i pepe di filay. Olivier Servat, si sa. Se kelk, se feneyan. Se kelkel ki nem pa fose. Se an bout, wala, voilà. i kaye la diri lak a gonfle. Wala. Voilà. Si diri lak a gonfle plus owa darmanen, sa di ou ke, i kaye voye plize lak. E la diri, diri lak gonfle plus, se lay kaye. Se ta di, i voye yon lak owa darmanen, la i voye yon owa lalyot, i voye yon lak oje yosan, Il voyait notre Mélenchon et Carton. Et en même temps, il a fait le beau gosse pour les Guadeloupéens. montrer Guadeloupéens. Voilà, je fais ci. Je fais ça. Voilà. Mais nous tenons un problème à la faire. avec la bonne âme. qui Qu'a fait Il courait il faisait ça. A qui y Pour montrer aux caméras. Voilà, je suis là, Olivier Serva. Mais qu'a qui fait depuis En oh, merde. Aïe. Les soignants même bité, Oui, Jacques courait elle les bic les soignants. Mais qu'a y fait après pour les soignants En oh, merde. Aïe. Olivier ça va c'est que de la communication les amis c'est un communicant c'est <laughs> un ventilateur les amis <laughs> mais oui et pourtant je n'ai rien contre lui hein, les amis Quand quatre heures du parce que Monte Carlo Aden Monte hein. je vous jure je crois mais quand que monsieur, amis c'est faux et puis mauvais qu'il a restant et puis mauvais qu'il bandelosba, monsieur. monsieur. parce que bandel'osba.

Alors qu'on soit macroniste, les amis, être macroniste ne veut pas dire avoir une carte de la République en marche. Hein. Être macroniste, c'est, euh, si vous voulez, c'est être d'accord avec la politique de Macron. C'est ça, être macroniste. Et c'est ça qu'il a fait, les amis. Regardez, Macron a été président de la République. Il n'a pas la majorité, hein à l'Assemblée nationale mais toute loi est capable toute loi est capable il y a des 49 3 il y a des 49 3 mais ce que vous devriez savoir c'est qu'à travers le 49 3 les députés sénateurs etc., ils ont les moyens de faire capoter ce 49 3 à travers les motions de censure comme par hasard, pour de censure pas passé. <laughs> pour de censure pas passé. ça veut dire que tout ça Macron a décidé de voter tout toute a passé. Ils n'ont pas ressenti, les amis, que tout ça, c'est un stratagème. Ce monsieur a donc une grande pièce de théâtre. Hein? Et chaque niveau-là, il y a quoi faire comprendre qu'il a pas Macroniste D'après lui, il pas derrière. Il y a quoi voter en scred, bitter Macron Il y a quoi voter Tata là Tata là, les amis Mais non, mais non, les amis, mais non. On ne peut pas être d'accord avec, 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 avec ces gens-là. Moi, je ne suis pas d'accord avec eux. Et ça, pour nous faire voilà, là là, Fosè mè se sav lè zami kè nou kapap gade yo Dwa nan lè zyo pou di yo Kan nou kapap ponse de yo E se sa ke mè yo anka fè Mè an pa ni kombine ve yo pou yon Anka pa lè ve yo tout Mè an pa ni kombine ve yo Sa mè di ke si an ni ombita a di anke di La poso fit Ha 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 ha